Yeah, yeah. Ou wè sa w ap gade a la, sa e va remakaj jou a. Ou wè va sa, pa gen moun ki ka pase ladan. De ou pase ou pran bal. Jan w ap gade la la. Ou wè va a byen? Sa e remakaj jou. Va sa w ap gade la. Ou wè l byen? De ou pase yo man. Remakaj jou a e la Barbecue ye a. Nèg Jenèf yo. Ou wè yo byen? Vòlè Jenèf yo. Ou wè yo anba a byen? Gade yo byen. Ay yo k anba a la, Jenèf. Y ap byen pase la. Ou wè yo, ti vòlè yo, wè. Y ap kase kay moun yo la. Ou wè yo, y ap bote. Mwen fè ti avanse. Pou m fè l avanse? Non. Ah monchè, m pa mechan ase. Vwala zanmi entènot, sa se sak. Mete l sou li, bay misye. Ok, sa se granmoun 96 an. Sa se lage anba. Ou w ap sonje Franck. Clérisil Joseph. Wè, ou w ap sonje Franck. Sonje Franck? Franck se granmoun yo te griye anlè a. Jou masak lè Barbecue t ap vini an. E granmoun yo te griye anlè a. Alò, nòmalman nou kapab di dènye masak ki te fèt la. Wi, dènye masak, vwala, dènye masak la. Ok, sa e granmoun sa. Misye rele Franck. Sa nou pa t jwenn foto lè l vivan. Ok. Foto lè l vivan, nou pa t ka jwenn li. Ok? Dizon men. Men la, ti dam sa. Se Natacha. Natacha Libeka, pa sa, Natacha Libeka. Vwala, ti dam sa mouri jou le 30 lan. 30, fèt manman, 30 me, fèt manman. 31, pa vre? Wi, 30 me. 30, 30, dènye dimanch la. Fèt manman. E la, ti dam nan mouri. Pandan l ap benyen anba gale lakay li. La, la, li ret nan Imakajou, li resevwa yon sèl bal bò kè l, li mouri frèt. Sa misye yo boule konsa. Wi. Ti patnè sa, ti patnè, sot, misye egare, jan misye ye la. Se yon nèg ki egare. Men nou wè, sa se inifòm filo ki sou li, se sa? Wi, wi, misye sot Kafou. Misye egare, misye tou al lekòl, wi. Ok. Misye sot Kafou. An, malgre sa, li egare, li tou al lekòl, li tou al lekòl, li rive nan filo, tou al lekòl. Misye sot Kafou. Misye, pandan misye sot Kafou kay fanmi l. Pandan misye sot Kafou kay fanmi l. Wè, wè, jan gre, misye, pandan misye sot Kafou kay, se yon zanmi ki ban m foto a Lanri Sen Maten, l wè kò a Lanri Sen Maten, l voye foto a mwen. Ok, m fè l, m devlope l, m voye l. M devlope l pou m fè ekspozisyon sa, m pran san m. Misye gen yon ti jwèt non l rele Kòf. Luckson. Luckson, sa, sa, misye gen yon polisye Simo, misye, fò wè misye la ankò. Misye mouri se jou batay, wè, le 2, le 2 septanm 2020. Septanm 2020. Wè. Non, m pa di batay. Misye mouri. Ou wè misye la, pandan batay, gwo gè ap fèt la, pandan misye pral antre lakay li, yo tire misye. Wè pou moutre w, misye pa t konnen. Ti Loulou ki dispari. Wi, misye pa t konnen sa e Ti Loulou. Wè Ti Loulou sa rele dispari, Ti Loulou dispari a. E se mete nou mete l la, ok, pou tout moun pèdi yo. Men tout lis non moun ki pèdi yo. La 17. E pa 17 non nou mete pèsonèlman pou ta ye 17, se reyèl non. Non. Nou mete 17, kisa nou jwenn? Èske gen yon pakèt moun ki kite Bèlè? Se jou bagay yo, gen yon pakèt moun ki kite Bèlè. Gen yon pakèt moun ki pè yo menm tou. La te, maten an te gen anpil moun maten an, dizon vè 9 è. Te gen anpil moun maten, anpil, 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 19, 10 è, te gen anpil moun ki te vin gade espesyal. Gen anpil manman piti, te gen anpil kriye la. Te gen anpil kriye la. Ok, la, ti eleman sa. Misye te ka sove akoz de mank swen. Pa t gen kòb anndan Bèlè, paran an pa t gen kòb nan lopital jeneral. Ou wè sa m di w lan? Misye pran bal nan zye. Lòt zye a vin pete. Ou wè, li enfekte. Lòt, li enfekte lòt zye a. Ou wè sa m di w lan? La, vin pa ka gen lavi. Bon, se Bondye, Bondye t vle sa fèt, bon, oblije. Ou wè, sa e pandan misye nan mòg la. Men, e ti dam sot gade talè a, men, ou wè l menn la, li nan sèkèy li. Ou wè sa m di w lan? La, se tout machin nèg yo boule, kay yo boule. Ou wè sa m di w lan? Se la pou m montre w. Sa e foto sa yo nou jwenn la, se gen lòt foto nou pa jwenn. E gen lòt foto, gen anpil moun ki pran bal nan pye tou. E nòmalman nou wè e Sanon, Gradimi, nou wè Augustin, Franso, nou gen e Dieu Pifò, se sa, Ricardo, Nenel Zap Zap, Ti Loulou, e Ti Claude Boule. Vwala, e nou gen Ronald Jean Louis, nou gen Edris Etienne. E le frè Stanley, vwala, Simon Frantz, nou gen Bien-Aimé Kevin, Louis Peterson, Laguerre Michelet, Alexandre Alex, Charles Yvon, Amboise Léon, Saint-Louis Roberto. Vwala. Wi, sa e tout lis non moun sa yo, jis ki moun, gen moun ki pèdi, ke nou pa ka, nou pa jwenn. Aktyèlman la nou Bèlè, e nou sot gade ki ekspozisyon foto ki fèt, e malgre nou pa gen tout imaj, tout moun ki mouri yo, paske nou pa ka jwenn tout, e nou, kanmenm nou gen echantiyon, kèlke grenn pou nou wè, malgre sa pa on ka nan kantite moun ki mouri, nou wè kantite li ye, paske nou gen plis de 82 moun nan sa nou resanse ki mouri. Kadav nou jwenn wi, e nou gen plis de 26 kadav yo ale avèk kò yo. E nou gen plis pase 30 moun ankò ki disparèt. W ap wè la nou mete 17, w ap wè 17 la, sa e 17 nou gen non yo pou le moman. Nou konnen ki pòte disparu. Sa vle di moun sa yo y al avèk yo, nou pa wè yo, kwè n ap pale avèk ou la. Sa vle di, e pouvwa PHTK, gang PHTK pran, moute Bèlè, Maya, ale avèk moun sa yo, al fè sa yo konnen yo konnen avèk yo. Nòmalman, sa ke nou fikse pozisyon nou klèman jodi a, pou nou di fòk gen jistis ak reparasyon pou viktim sa yo. Men, nou wè pouvwa PHTK a pa nan bay jistis paske se li menm ki fè l. Si se li menm ki otè, li p ap janm kapab vin bay jistis. Se sa ke nou mande, lefèt ke Jovenel Moïse, prezidan konteste defakto a mouri, nou di si gen yon tranzisyon, tranzisyon an dwe reflete imaj popilasyon an, imaj pèp la. Sa fè nou di, nou pa nan Ariel Henry, nou pa nan moun sa yo, se kontinite PHTK ki siyifi piye Ayiti toutotan w kapab. Se sa l siyifi. Sa k fè nou di nan negosyasyon, nan chita tande yo, fòk reprezantan viktim yo, Lasalin, Site Solèy, Tokyo, Maya, Bèlè, fòk yo prezan, paske si nou pa prezan pou nou pran nou sou tab desizyonèl la, nou pap janm jwenn jistis. E fòk nou jwenn jistis. Pa ka gen gouvènman san nou e pa dwe gen gouvènman san nou. Paske n ap frape pye nou atè, paske poukisa yo tiye nou? Paske nou se eleman jenan. Si nou pa t itil anyen, nou pa t vo anyen, yo pa t ap chwazi tiye nou. Se paske yo konnen avèk nou menm, yo pa ka fè tout bagay, yo pa ka fè tout sa yo vle. Se sa k fè, nou menm nou chwazi, nou di, nou wè tout nèg ap laloz kò yo, nou wè nèg ap di swadizan gouvènman, swadizan, m pa konnen. Se sa k fè nou di tout sektè òganize nan vi nasyonal la, pa pran lòd nan men Etazini Damerik. Pa bliye, nèg sa yo rayi nou depi ke nasyon sa a te kreye. Malgre nasyon pa nou an te kreye avan pa yo a. M toujou di sa. E m toujou di sa, m toujou agimante m pou m di Ayiti se pa premye repiblik nwa endepandan, se plito premye peyi endepandan. Se premye peyi ki batay pou genyen endepandans li. Li pa t pwoklame, menm jan Etazini te fè 4 jiyè 1776, li pwoklame tèt li endepandan, ke se manti tout an 1900, tout an 1812, Alexandre Pétion ap voye twoup Etazini Damerik al batay pou libere Lèzetazini, nou menm nou gentan endepandan. Sa vle di, mwen pou m di nou se premye peyi ki endepandan sou latè. E pa premye pèp nwa, premye peyi ki endepandan sou latè. Sa vle di nou pa ka nan mizè sa, nou di nou pa nan Etazini Damerik ka vin bay moun dikte isi. Nou granmoun tèt nou, se nou ki dwe pran desten nou an men. Sa ka rive, ou ka gen zanmi, menm lè w granmoun, ou ka pran konsèy nan men moun. Konsèy pa peche. Yon moun ka toujou konseye nou. On moun ka toujou di nou, e si w te fè l konsa pito l ta pi bon. Men a nou menm n ap deside èske konsèy la bon pou nou ou pa. Men nou pa dakò nèg k ap fè enjerans, k ap enpoze nou de seri de bagay e ki pa menm bon pou nou. Ki pa menm bon pou nou. Se sa k fè nou kanpe nou di, nou menm etanke reprezantan viktim yo, fòk nou la. Nou pa ka pa la. E se pa pouvwa PHTK a. Paske pouvwa PHTK gen yon sèl wout pou nou fè avè l. Pou yo rive devan tribinal, pou yo jije, pou yo antre nan prizon pou sa yo fè, pou krim finansyè, krim de san, pou masak yo fè, pou jenosid yo fè nan peyi a. Konprann? Yo tiye nou ni moralman, fizikman, e yo vòlè avni nou. Gen yon diferans ant yon vòlè ki kenbe w nan wout, li pran kòb sou ou, li vòlè yon telefòn, li vòlè yon telefòn, avèk yon nèg ki vòlè avni nou. Li vòlè avni nou, sa vle di ou pa ka anyen ankò. Nou pa ka anyen ankò, nou pa gen kote pou nou dòmi, nou pa gen manje pou nou manje, nou pa gen lopital pou nou ale, nou pa gen sekirite, peyi a transfòme an va. Va se nan baskètbòl avèk foutbòl ou te konn tande l, mentnan jodi a w ap tande va, tout ti konba se Pòtoprens, va. Ou al andeyò, ou panse ou ta ka rale yon souf, va. Ou wè kote nou ye la nou chita la, nou chita pre va. Nou chita anviwon de 10 mèt m kapab di avèk va. E chans pandan n ap pale w pa tande kokokokokoko. Ou konprann? Sètadi, men peyi ke PHTK ba nou. E lè w ap gade, sa k pi fè w mal la, gen de seri de dyaspora k ap fè lajan, k ap prepare lajan nan fredi a, k ap voye bay nèg achte bal isi pou touye nou. K ap voye bal bay Jenèf. Gon gwoup WhatsApp, yon gwoup sou Facebook. Dyaspora, mechan kriminèl sa yo fè. Gen bon dyaspora, paske gen anpil bon dyaspora, paske lè w ap gade, kominyon se yo, gradyasyon se yo, antèman se yo, maladi se yo, lekòl se yo, kay la se yo, e mete tenis, rad sou ou se yo menm, sa se dyaspora ki konsekan, ki renmen peyi yo. Men nou p ap pale de sa k ap fè kèt pou voye bay achte bal, pou achte gaz, pou boule kay moun nan katye popilè. Se sa k fè, sa fè nou mal, lòske nou wè Jovenel Moïse tonbe anba menm pwòp ensekirite l, sa l te enstore anndan peyi a. li tonbe ladan l. Se sa k fè nou di, menm jan n ap mande jistis pou tout lòt moun sa yo tou, nou mande jistis pou li tou. Menm lè se li menm ki koz li mouri konsa. Jou an tristès pou tout moun Bèlè. E lè w ap gade byen ekspozisyon foto a, e m sot fè tout wout yo avè w anndan Bèlè pou m montre w reyalite zòn nan. Kòman zòn nan ye, kòman moun ap viv, e ki dezas ke PHTK G9 la fè anndan peyi a. E lè w ap gade byen jounen jodi a pou wè sitiyasyon peyi Dayiti, tout kote nèt envivab, tout kote nèt enposib. Ann rive, ann pran ka depi Kafou rive jiska Bèlè, ou wè se yon kote ineksplikab. Chak jou Bondye mete moun mouri. Se di ou pa janm gon leta pou di anyen serye. Pase ann pran youn nan pèsòn yo koko chèf de lapolis lan ki te di swadizan l vini pou l bay sekirite anndan peyi a. Nou di l blòf, se manti misye ap bay. Misye te la an 2004, li pa janm fè anyen serye. Jiska nouvèl òd, li vin retounen an 2021, li fè 15 jou, diran 15 jou deyò, pa gen anyen serye li janm fè. E nou chita pale a misye an plizyè repriz, pandan masak Bèlè la, an di tout desanm nou chita pale a misye, popilasyon Bèlè a, e notab zòn yo chita pale a misye, anyen serye pa fèt. Sèlman li vin kaponnen moun, li mete yon ti kalòj anba a dèyè do Pèpetyèl, li di l ap mennen, l ap voye polisye vini, an di nan ti bagay sa yo rele l gerit. An di, yo rele l, nan lang lapolis la, yo rele l antèn. Anyen de serye pa janm fèt. Jiska se wè viyan 4 masak fèt o nivo Belè la. Ekspozisyon sa nou fè l pou n moutre lemond e pou n moutre tout moun nèt. E sitou pou lèzameriken. N ap moutre l, n ap chonje n ap chonje yon jou ke madam Lalin te kanpe a pwòp bouch pa l, li te di w konsa, ke Jenèf, depi lè Jenèf la, pa janm gen ensekirite, pa janm gen kidnapin, pa janm gen anyen. La, nou vin moutre lemond, nou di non, manti. Men sa reyalite Jenèf bay, men sa Jenèf bay anndan peyi a, mete tout katye popilè an detrès. Chak jou Bondye mete. Se kounye la pandan chèf gang nan, an di Jovenel Moïse, ki vin mouri ou pa tande katouch anndan Bèlè. Se yè la nèg yo resi tiye yon jèn gason, e 25, m ka di 25 jwen, e te nan anviwon de 4, 5 è, nèg yo t ap fè pwòpte nan zòn nan, pou fèt manman pèpetyèl, an prelid de fèt manman pèpetyèl. Nèg yo tire piti, piti a pran bal nan pye, sa tout moun te wè sa enposib, yo panse sa dwòl, misye pran bal nan pye, lè l rive lopital nan vandredi, nan samdi, misye mouri. Se la pou m gade w wè la 3 avan yè la, yon moun mouri. Se la pou vin gade pou wè e ki eta nèg sa yo mete peyi a. Bon, swadizan, ou tande madam Lalin di w konsa, ke li chwazi yon premye minis pou nou. A Ariel, Ariel. Bon, swadizan, pou wè, gade yon eta yon peyi. Pou wè kontinite PHTK. Nou pa kapab pran Ariel la. Se pou pèp la met tèt ansanm. Ann di tout lidè, swadizan tout lidè politik yo pou met tèt ansanm. Jis pou nou bara yon moun pou peyi a pou fè yon tranzisyon. Pou ede pèp ayisyen soti nan sa, salte sa peyi sa ye la. Pase, ann di, madam Lalin, ki moun li ye? Madam, m sezi, se 3 vwayè la, yon moun ap di madam Lalin pa ayisyèn. M di, oh! Moun yo ri m! Yo di madam Lalin se, m di non, madam yo di madam Lalin se amerikèn, m di non. Men jan madam Lalin ap fè sa l vle anndan peyi a. Li deside sa l vle nan non pèp la. Li fè sa l vle. Menm nan palman madam Lalin fè sa l vle. Alevwa pou pouvwa, madam Lalin fè sa l vle, met moun li vle. Non, sa pa ka fèt nan peyi. Se sèl Ayiti. Tout bagay ki enposib pou lòt peyi, li posib pou Ayiti. Se sèl Ayiti sèlman. Moun sa yo pran tout desizyon sa a. Non, sa pa dwe fèt. Se pèp ayisyen pou met tèt ansanm. Pou fè moun sa yo, lè ameriken kite peyi Dayiti an repo l. Si nou pa met tèt ansanm, lè ameriken ap fèt kay fè sa nou vle fè. Moun yo pa janm ba nou yon chans, se depi letan kite, pa janm ba nou yon chans non jan anndan peyi a. Swa di ou wè madam Lalin la fè se li te Jenèf. Sa raz. Sa pa janm fèt nan okenn peyi di mond. Pou wè yon chèf gang wè l ap felisite l. Kou ti Babekyou wè ti jounen jodi a wè Babekyou mande, li di w ann fè lapè. Sa tout moun ki fin mouri a, men se èske ki ka plase m pral fè lapè avèk Babekyou? M twò piti. Men pèp la, ann di de moun Site Solèy, yo nan lari a no jou, ko Jenèf. De moun Lasalin, yo nan lari a no jou. Moun Tokyo, yo nan lari a no jou. Ann di moun dèyè do Chansrèl, yo nan lari a no jou, kay moun y ap dòmi maten midi swa. Ann di moun Dèlma 2, moun sa yo se moun yo menm jan ak tout moun. Yo nan lari, gon pakèt moun Dèlma 2 ap dòmi nan legliz la, nan legliz Sentiv la. Men mezanmi ase. E pa mwen k pral fè lapè avèk Babekyou. Se tout moun sa yo pou Babekyou mache wè, tout katye popilè Babekyou mache wè, pou l fè yon sèl avè yo, pou l fè lapè avè yo. Sa vle di ke ou menm ou pa prè pou nou fè lapè avèk Babekyou? Non, nou pa kapab. Men tout moun sa yo, ke pa konsa lapè fèt. M pa konn anyen ladan l. Se moun yo menm, se yon pòv malere m ye. Jis nou pòt pawòl lan yon zòn, jis pou nou pale reyalite, pou nou voye reyalite ale. San fè, san fè, san fè, san fè mansonj. E wè, depi lè batay la kòmanse, wè, mwen menm avèk Emmanuel Dagrin, nou toujou kanpe ki, nou toujou ap goumen. Menm si jan move tan pa move tan, nou toujou la pou n goumen, pou n moutre lemond men kisa Jenèf ap fè. Bon, ann di tout moun ke pozisyon pa nou, nou menm, ann di tout moun pozisyon pa nou, chèf gang nan mouri. Pa gen okenn peyi sou latè pou wè chèf gang jwenn jistis. E n ap mande jistis tou pou tout lòt moun tou ki mouri, ann di batonye a tou n ap mande jistis pou li. E n ap di yon dènye bagay, n ap tande Gary Bodeau k ap pale, n ap di Gary Bodeau, pè Jean Jis, mande jistis pou li. Non, ou pale de chèf gang jis avan ke n ale, ou pale de chèf gang. Chèf gang Jovenel Moïse, ansyen prezidan PH, ansyen prezidan de facto a. E li te chèf gang G9 la, li mouri. Pa gen okenn peyi di mond chèf gang jwenn jistis. E la tout Ayisyen konsekan, ann met tèt nou ansanm pou nou retire peyi a nan sa l ye la. Menm dyaspora aletranje met tèt pou nou retire peyi a nan sa l ye la. Nou di tout moun yon gwo mèsi. Non pa m se Alexandre Marc-André, pòtpawòl Bèlè. Mèsi anpil.